Pero prefiero irme a ser parte de eso. Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè ke n a pral gade videyo sa. Jodi a m pral rakonte w yon istwa ki vrèman tris e ki gen anpil leson ladan l. Si toutfwa ou fèk tonbe sou chanèl la, pa bliye se Mohel Electra epi sou Facebook se Kanal Kanpe. Nou pral pati. Mèsi dèske w abòne. Ok! Se yon nouvo direktè ki rive nan yon tèt antrepriz. Ebyen, li kòmanse ap rele anplwaye yo grenn pa grenn pou poze kesyon. Men, kesyon l ap poze anplwaye yo se kesyon pyèj li ye. Kounya li kòmanse rele anplwaye yo, li di konsa ke, Piske ou te touche tan, m ap ogmante tan pou ou, men nan ogmantasyon m ap ogmante tan pou ou a, n ap pataje l ren pou ren. Èske n tande byen? Si ou t ap touche 50 mil, m ap mete 60 mil pou ou, men nan 10 mil lan, 5 mil pou ou, 5 mil pou mwen. Genyen anplwaye ki di wi chèf e m dakò. Tankou anplwaye sa, li di wi patwon, pa gen pwoblèm, nou ka fè sa paske se ou ki chèf. Misye santi li nan po l lefèke nouvo direktè a mete bay sou kòb li. Li di fò pa pale sa avèk pèsòn moun. Li di mwen menm sa, pou m al pale sa avèk lòt moun, m p ap pale sa ansanm avèk lòt moun. Li di w serye? Li di wi chèf la. Paske se yon bon bagay ke w fè pou mwen, m p ap pale sa ansanm avèk lòt moun, paske ou ogmante salè m, epi pa gen pwoblèm. Men di oke, ou mèt ale, n a pale ankò. Li rele yon lòt anplwaye. Li rele yon lòt anplwaye, anplwaye a vin chita. Li di oke. Èske w konn poukisa m rele w la? Li di, m pa konn poukisa non. Ebyen l di, men poukisa m rele w. Ou t ap touche tan, m ap ogmante w tan, men nan tan m ap ogmante w la, n ap pataje l ren pou ren. Anplwaye sa di, chèf, m p ap kapab non. Li di, poukisa ke w p ap kapab? Misye di, m p ap kapab. Epi, lè misye di l p ap kapab la, chèf la yon ti jan etone. Li di, sa k fè w p ap kapab? Misye di, gade, si w pa dakò mwen ogmante pri w, epi nan sa m ogmante w la pou nou pataje l ran pou ran, monchè, konnen w ap kite travay la. Misye reflechi. Misye di, bon, pou m kite travay la, avè pou m antre nan koripsyon, kiyès ki pi bon? Chèf la di, sa m ap di w la, fòk ou pa pale l avèk pèsòn moun. Misye di, bon, m pa gen pwoblèm. M pito kite travay la olye mwen dakò bay sa ansanm avè w. Li di, e vre? Li di, wi. Chèf la diskite ansanm ak misye, di, men sa a pa enterese m, paske mwen, sa pa antre nan konsyans mwen pou m touche yon kòb ki pa vo pri travay mwen epi pou m pataje l ansanm avèk chèf. Enben, chèf la di, pa gen pwoblèm non. Mieux vaut ou kite travay la, ebyen ke ou rete. Misye di, a, sa w ap pale la, chèf la, mwen plis prè pou m kite travay la ke pou m obeyi avèk sa w di m nan. Ou se yon chèf, se vre, men m p ap obeyi avèk sa. Epi chèf la yon ti jan etone, li yon ti jan kyè de sa misye di l la, paske l pa t ap janm atann avèk sa misye ta pral di l la. Ebyen, chèf la di, gade, mete w deyò, pa janm met pye w isi a ankò. Èske w tande? Hum, bagay yo di. Aprè tout evalyasyon misye fin fè avèk tout anplwaye yo, li konnen sa l pral fè kounye a. Ann swiv. Oke, ebyen moun li te mete deyò a, poutèt li pa t asepte negosyasyon an, direktè a rele misye. Direktè a rele misye, li di, "O, sa k gen la frè pa m?" Anplwaye a etone, li di, "Bon, patwon, ou mete m deyò, poukisa w rele m?" Misye di konsa, "Non, m pa rele w pou lòt anyen non. Pase nan lofisin nan." Lè misye rive nan lofisin nan, patwon kòmanse ap esplike misye, men poukisa, men poukisa. Li kòmanse ap felisite misye, l ap di, "Ou se yon bon travayè. Mwen rele w, se paske ou pa t asepte ansanm avèk desizyon ke m te pran. Ou pa nan koripsyon avèk okenn chèf. Mwen rele w pou m felisite w, pou m mete w kòm sipèvizè nan travay la." Ey, misye kontan. Epi li di, "Wè, ogmantasyon ke m te di w n a pral separe ren pou ren an, ebyen se ogmantasyon pa w li ye." Hou! Kèl bèl bagay, mezanmi! Misye tèlman kontan, li santi se Bondye ki desann nan syèl la pou li. Epi lè l rive, wè, li vrèman kontan, li pataje yon lamen ansanm avèk misye, li di, "Bon retou nan travay ou." Sa w konnen k pral pase? Li rele lòt nèg ki te asepte pou negosye ansanm avè l la, li di, "Frè pa m, pa gen travay pou ou non. Travay la fini. Enben, demen si Dye ve, pa mete pye w nan travay la ankò." Èske w wè? Èske w wè kote koripsyon mete yon moun? Egzanp, ou te renmen l? Ebyen, pataje l mezanmi, pou lòt moun ka wè ki kote koripsyon mete nou.